Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Gras a ou Senyè. Gras a ou Senyè. Gras a ou Senyè. Gras a ou Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Bondye beni nou. Amen. L ap vini. L ap vini la. Ansanm, kote nou pral priye ansanm pou nou kapab remèt avèk Bondye. Kapab le Pè an Jezi Kris, Pè tout Pè sen, ou menm ki abite nan lye ki apa tou. Beni sa, Senyè, nou prezante douvan Senyè, nou pwomèt ke nou remèsye w pou gras ou, pou amou, mizèrikòd ou, ki sèvi pou nou, e ki w ap kontinye fè, Senyè. Remèsye w, Senyè, pou si bèl jounen ou fè nou kado, san okenn pwoblèm, san okenn difikilte, Letènèl Dye. Beni chak, Senyè Letènèl Dye, ke non Dye, Senyè Jewova. Men ou ini nou aswè a ankò, Senyè Letènèl Dye, nan lye ki apa pou ou, Senyè, pou nou kapab vin tande lapawòl ou, Senyè. Se yon gras, se yon favè, paske gen anpil ki gen dwa te leve maten an, men lè konsa ki deja sou kabann lopital. Konsa tou, Senyè, gen gen dwa deja ale pou letènite an. Konsa tou, Senyè Letènèl Dye, ki gen dwa te leve, men lè konsa, li nan men lapolis. Men nou menm, piske si ou fè nou gras, nou kapab viv toujou, nou kapab sou de pye nou pou nou kapab kanpe nan prezans ou, Senyè. Èske se bon nou bon pase yo? Non, se pa bon nou bon, men se yon gras anplis ke ou fè nou. Nou remèsye w pou sa, Senyè. Malgre tout fot nou yo, malgre tout erè nou yo, men ou toujou pwoteje nou, pa lage nou, Senyè. Nou remèsye w pou sa, Senyè. Nan moman, Senyè, kote nou pral tande lapawòl ou, Senyè, kon tèm ki pral pase pou pale nan non w, Senyè. N ap mande w tanpri, Letènèl Dye, dezabiye l lachè e lesan. Ranpli l avèk yon konesans ki sòti nan ou menm. Mete pawòl ou nan bouch li, Senyè Letènèl Dye. Pa kite l vin pale selon de etid li te deja prepare pandan semèn nan, selon de filozofi li, Senyè. Paske pawòl filozofi p ap ka mennen nou okenn kote. Men nou vle pou pale avèk nou selon de jan ou vle, Senyè Letènèl Dye, pou nou viv, pou nou konpòte nou, Senyè Letènèl Dye. Paske ou di nou se limyè. San lapawòl ou, Senyè Letènèl Dye, nou p ap ka limyè. Se ou menm ki pou fè nou konprann pawòl la, Senyè Letènèl Dye, pou nou kapab aplike l, Senyè, pou nou kapab sèvi yon limyè, Senyè Letènèl Dye. N ap mande w tanpri, Senyè, itilize sèvitè w, Senyè. E nou chak ki pral tande, Senyè, n ap mande w tanpri, Senyè, prepare nou, Senyè, kòm yon teren k ap tann dlo, Senyè, ki pou wouze l, Senyè Letènèl Dye. E n ap mande w tanpri, chak frè, chak sè, Senyè, ki va poze yon kesyon, Senyè Letènèl Dye, pa kite l poze l pou diskisyon, pa kite l poze l, Senyè Letènèl Dye, kòm yon pyèj. Men li va poze l, Senyè Letènèl Dye, dèske li vle konprann plis konesans nan ou menm, Senyè Letènèl Dye. E n ap mande w kèlkeswa fòs, kèlkeswa espri ki ta la nan sal la, ki pa vyen de ou menm, ke w ouvè vant labim, ke w lage l ladan l, o non de Jezi de Nazarèt. Nou remèt tout bagay nan men w. Tout sa nou ta dwe di w ke nou pa di w. Ou deja konnen, ou deja konnen nou pa konn priye. Paske ou fè nou konnen nan lapawòl ou, tout sa nou ta gen pou nou di w, ou te deja konnen, Senyè. Nou remèt tout bagay nan men w. Jezi de Nazarèt. Bondye beni nou. Alelouya. Gras a ou, san ou, Senyè, mwen pa anyen. Pi wo ki la vivan, se gras a ou, san ou, Senyè, mwen pa anyen. Mande demen anlè pou m ale. E ajenou nan pye w, o Senyè. l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Alléluia. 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 Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Béni Seigneur. soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Alléluia. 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 Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Bondye beni nou. Amen. Men, atravè li fè nou gras, nou kapab reyini, nou kapab patisipe nan etid de la parole de Dieu. Bondye beni. Amen. E ke nou san la parole Bondye, e n ap travay an ven. San la parole ke nou pa gen pa ke n ap ka fè, e sòti la, ale lakay nou. Bondye beni nou. Amen. Paske vi an, se la parole, se la parole k ap mennen nou, se la parole n ap konnen kòman nou kapab viv, pou nou kapab rankontre avèk Senyè a nan dènye jou a. Men sa se pa sa, nou pèdi. Men aswè a, Bondye mèsi pou gras li pou amou li. Fè ke li fè nou kapab la, pou nou kapab vini patisipe nan legliz, epi pou nou kapab pataje pawòl Bondye ansanm. E tèm ke nou pral prezante pou la, se viv, se grandi jan Bondye vle. Bondye beni w. Tèm nan se grandi jan Bondye vle. Se tèm sa a ke nou pral debat ansanm avè w, ke nou mande Bondye ki abite nan lye pi wo an, se mèt konesans, se mèt bon konprann, se li menm ki va fè nou favè li, e ki va enspire nan nou menm, pou nou kapab debat tèm sa a. Bondye beni w. E ki tèm nou di nou gen nou pral debat aswè a? Grandi jan Bondye vle. Grandi jan Bondye vle. E prèske, tèm nan li di grandi jan Bondye vle la. Ou kwè kanmenm, se paske Bondye li menm, li gen yon fason li ta renmen w grandi, li gen yon fason tou li pa ta renmen w grandi. Bondye beni w. E kite m di w tou byen bonè aswè a, e nou p ap pale w de grandi fizikman, men n ap pale w espirityèlman. Bondye beni w. N ap pale w espirityèlman. Grandi sa, se pa de kò fizik sa, men se espirityèlman. Nou bezwen grandi jan Bondye vle l la. Bondye beni w, legliz. Nou bezwen grandi jan Bondye vle l la. E mwen kwè menm jan yon papa ki gen yon timoun, li gen de lòd li toujou etabli, ki toujou genyen, met devan timoun sa, li toujou genyen nan mezon sa, pou timoun nan viv, men fason l bezwen pou l viv, men kòman. Men kòman? Men m kwè Bondye tou li menm, li gen de prensip etabli ke nou bezwen pou nou kapab grandi jan Bondye vle la. Bondye beni w, pou nou kapab grandi jan Bondye vle la. Si se pa sa, nou p ap janm kapab grandi vre, si se pa daprè prensip li yo, daprè lapawòl li. Daprè prensip li, lapawòl li, sa l mete devan w, se konsa w kapab rive grandi jan l vle la. E yon moun, si w ta al nan legliz, ou pa ta chwazi viv jan Bondye vle l la, kite m di w se tan w ap pèdi. Se tan w ap pèdi. E gen moun ki konn fè anpil tan legliz, li fè anpil tan, pafwa menm fèt nan levanjil menm, apre l gen 30 an ke l ap viv, e l gen 30 an sa anndan legliz depi l fèt. Li jwenn li anndan legliz. Lè w rankontre moun sa, moun va panse se yon moun ki poko gen yon bon ane depi l asèpte Jezi nan lavi l. Bondye beni w. Paske moun sa li menm, se paske li pa mete l pou l viv, pou l grandi jan Bondye vle a. Men tout moun ki mete l pou yo grandi jan Bondye vle a, moun sa, l ap gen yon ane, de ane, li konvèti, lè w wè l, ou gen dwa menm panse se yon moun ki gen ata 10 an nan levanjil. W ap panse se yon moun ki gen ata 20 zan nan levanjil. Men se paske li chwazi grandi jan Bondye vle l la. Bondye beni w legliz. Jan Bondye vle l la. Men pou w kapab rive konnen fason pou kapab rive grandi jan Bondye vle an, pou kapab wè ki bonte l gen ladan l, pou kapab wè ki jan de moun ou vin ye lè sa a, e pou kapab wè tou ki wout ou pase pou viv jan Bondye vle l la, se nan Labib nou pral antre avè w. Jodi a, se kote n ap kòmanse, men kote nou p ap gentan touche pwen yo, men n ap la pou nou touche pwen sa a, pou nou kapab antre ladan yo pwen pa pwen pou konn tout wout pou pase, pou grandi espirityèlman jan Bondye vle l la. Bondye beni w legliz. Pou grandi espirityèlman jan Bondye vle l la. W ap louvri Bib ou ansanm avèk mwen nan Sòm premye. Sòm premye. Sòm premye, vèsè premye a 3. Ok, menm ki jwenn li, silvouplè, ou kapab li pou nou. Lè pa gen moun ki poko jwenn li. W ap yon ti talè, w ap trouve. Ala bon sa bon pou moun ki pa koute konsèy mechan yo, ki pa suiv egzanp moun k ap fè sa ki mal, ki pa chita ansanm ak moun k ap pase Bondye nan betiz, men ki pran tout plezi nan lalwa Senyè a, k ap repase l nan tèt li lajounen kou lannuit. Li tankou yon pyebwa yo plante bò kanal dlo, li donnen lè sezon l rive, epi yo p ap janm fennen, tout sa l fè sòti byen. Amèn. Bondye beni. Amèn. Mwen a sot fè sa pou nou. Se nan Sòm premye, sa se twazyèm vèsè ki se premye a, dezyèm nan, twazyèm. Twazyèm vèsè sa, se kote nou jwenn, menm Labib ap pale, ala bon sa bon pou moun ki pa koute konsèy mechan yo. Ki pa suiv egzanp moun k ap fè sa ki mal yo. Bondye beni nou. Ala bon sa bon pou moun ki pa koute konsèy mechan yo, ki pa suiv egzanp moun k ap fè sa ki mal yo. K ap fè sa ki mal yo. Labib fè nou konnen sa se yon bagay ki bon anpil pou moun sa a. Ki pa chita ansanm ak moun k ap pase Bondye nan betiz. Ki pa chita ansanm avèk moun k ap pase Bondye nan betiz. Ki pa pran konsèy. Ou jwenn? E premye fraz la, li di konsa, ki pa pran konsèy nan men mechan. Bondye beni w. Ki pa pran konsèy nan men mechan yo. Ala bon sa bon pou moun sa a! Yon moun ki deside l rete fèm pou l pa pran konsèy nan men mechan, moun sa a se yon moun ki pral grandi jan Bondye vle l la. Espirityèlman, l ap grandi jan Bondye vle l la, paske li pa pran konsèy nan men mechan yo. E moun sa a tou, si l ta pran konsèy nan men mechan yo, e m kapab di w bonè bonè moun sa a li echwe, espirityèlman li p ap kapab grandi jan Bondye vle. W ap ouvri Bib mwen, Bib ou ansanm avèk mwen tousuit ankò. Nan Jenèz, chapit 3. Bondye beni. Jodi w ap twouve toujou ansanm avèk mwen nan Jenèz chapit 3. E kote n ap pale de moun ki pa koute konsèy mechan yo, e nou di yon moun ki pa koute konsèy mechan, moun sa a li menm, espirityèlman, l ap kapab grandi devan Bondye e l ap mennen yon lavi ki dwat. E tou, si yon moun ta rive aksepte se konsèy mechan yo tou, li ap swiv, w ap wè kote sa ap mennen li, e moun sa a, li p ap kapab grandi espirityèlman devan Bondye. E kote ou ki toujou ansanm avèk mwen nan menm pasaj la, kòmanse yon moun ki nan pasaj la, l ap li pou mwen, de vèsè premye a ata vèsè 7 la. Jenèz 3, vèsè premye a 7. Sèpan an se bèt ki te pi rize nan tout bèt Bondye Senyè a, Bondye a, te kreye yo. Li di fanm nan konsa: Èske Bondye te janm di pinga nou manje donn tout pyebwa ki nan jaden an? Fanm nan reponn sèpan an: Nou gen dwa manje donn tout pyebwa ki nan jaden an, men, kanta pyebwa ki nan mitan jaden an, Bondye di, pinga nou manje ladan l, pinga nou manyen l menm, sinon n ap mouri. Lè sa a, sèpan an di fanm nan: Se pa vre, nou p ap mouri gas. Bondye di nou sa paske li konnen jou nou manje ladan l, je nou va louvri, n a vin tankou Bondye, n a konn sa ki byen ak sa ki mal. Fanm nan gade, li wè jan pyebwa a te bèl, jan fwi yo sanble yo ta bon nan bouch li. Li santi li ta manje ladan l pou je l ka louvri. Li keyi kèk fwi, li manje, li pote bay mari l ki manje l tou. Manje yo fin manje, je yo louvri. Lè sa a, yo vin konnen yo toutouni. Yo pran kèk fèy fig frans, yo koud yo ansanm, yo fè tanra mete sou yo. Amèn. Bondye beni w. Amèn. Jan m te sot di w, ke menm jan yon papa ki gen yon pitit, li gen yon prensip li toujou etabli bay pitit sa. Li toujou mete kèk prensip devan pitit sa pou l swiv. Men se konsa Bondye li menm, Labib fè nou konnen, apre Bondye te kreye Adan e Èv, li te pran yo, li te mete yo nan jaden Edenn nan, men li pa t sèlman mete yo konsa. Kote nou sot li? Nan Sòm premye, kote Labib di nou, ala bon sa bon pou moun pa swiv konsèy mechan yo. Enben, Labib fè konnen Bondye li menm, avan ke li te mete Adan nan jaden sa a, li te fè l konnen men ki sa l dwe fè, men ki sa l pa dwe fè. Bondye beni w. Men ki fwi ou ka manje, men ki fwi ou pa dwe manje. De la ou pral wè moun k ap swiv konsèy mechan. Moun ki aksepte obeyi avèk ènmi an, men pou dezobeyi lòd pa Bondye. Men nou jwenn Bondye di yo kapab manje tout fwi ki nan jaden an, men fwi ki nan mitan jaden an, atansyon sou sa yo pa dwe manje. Bondye beni w. Enben, rive yon moman, l fè konnen sèpan li parèt, li vin poze Èv kesyon sou afè de fwi ki nan jaden an. Men malgre se Adan Bondye te bay lwa sa a, li te ba l lòd, men ki fwi yo dwe manje, men ki fwi yo pa dwe manje. Men daprè Labib, nou santi ke li menm Èv, li te gentan konnen ke Bondye pa t vle pou yo manje fwi sa a. Bondye beni w. Paske li fè sèpan an konnen, Bondye fè yo konnen yo kapab manje tout fwi, men ki fwi yo pa dwe manje. Enben, sèpan an vini fè yo konnen non, Se paske Bondye pa vle yo konnen byen, pa vle yo gen konesans menm jan avè l, Bondye pa vle zye yo louvri. Enben, yo tande l, e la yo pran konsèy mechan. Yo swiv konsèy li. Apre, Èv li menm li fin pran pawòl nan men l, enben li aksepte, li manje vre. Bondye beni w. Labib fè konnen l gade l wè l ta bon nan bouch li, pran l manje. Li fin manje, l pote bay mari l, mari l manje tou. Enben nou jwenn sa rete yon chatiman. Bondye beni w. Li rete yon chatiman, m kapab di w pou jis jounen jodi a. Li rete yon chatiman. Mesye dam sa yo, dèske yo te konn lòd Bondye, yo te konnen kòman yo dwe mache, kòman yo dwe fè pou yo kapab grandi espirityèlman devan zye Bondye, enben y al swiv konsèy sèpan an ki pote konsèy pou yo. Non, se paske Bondye pa vle zye nou louvri menm jan avèk li. Enben yo tande konsèy sa a, yo manje. Men kite m di w, fini yo fin manje, sa vin rete yon pwoblèm ata pou mwen menm avè w jounen jodi a. Ata jounen jodi a, li vin rete yon pwoblèm. Kote nou jwenn apre yo fin manje, enben se lè sa a yo twouve yo te toutouni. Enben menm kote a tou, avan menm Bondye te parèt, yo wè jaden an se pa plas pa yo, Bondye beni w wi. Yo wè se pa plas pa yo, yo kite jaden an, yo pran lòt kote pou yo y al kache. E nou jwenn lè Bondye li menm li vin parèt, l ap rele lòm. Li konn kote l te kite. L ap rele l. Enben, lè l rele yo, se lè sa a, yo fè yo konnen, yo reponn. Yo reponn, se lè sa a lòm fè Bondye konnen wi. Li kache. Pou ki rezon? Paske l dezobeyi lòd Bondye, li vin jwenn li toutouni, li vin jwenn ke prezans Bondye pa nan li menm ankò. Bondye beni nou. Li vin jwenn prezans Bondye pa nan li menm ankò, oblije kounye a l ap kouri pou Bondye. Se la nou jwenn moun k ap swiv konsèy mechan, se la mechan li menm l ap mennen yo. Enben, nou jwenn se la tou peche antre sou latè, Bondye beni w. Se la peche antre sou latè, enben, mesye dam sa yo vin pa ka grandi jan Bondye te vle l la, paske yo pa chwazi obeyi avèk lòd pa Bondye. Enben, nan nenpòt nan nou menm ki ta swiv Bondye, Li toujou mete lòd devan nou, lapawòl. Men kòman pou nou viv, men kòman pou nou viv, pou nou kapab grandi jan Bondye vle a. E nou di w, n ap pale w de grandi espirityèl. Bondye beni w. N ap pale w espirityèlman, men nou p ap pale w de fizik. Nou p ap pale w de fizik, men n ap pale w espirityèlman. Fason pou grandi devan Bondye. Ebyen nou jwenn nenpòt moun ki ta chwazi pou l koute konsèy mechan, paske mechan li menm li pa gen de pawòl ke nan li menm ke manti. Tout pawòl yo se pawòl manti, tout pawòl yo se pawòl pou l twonpe w, pou w kapab ale menm kote ki rezève pou li ansanm avè l. Li gen de disip l ap fè, men se moun ki chwazi koute konsèy li yo. Se moun ki chwazi pou yo swiv egzanp li yo. Se moun sa yo, m kapab di w, ki prale menm kote ki rezève pou li a. Ki rezève pou li a. Enben, otè a kontinye nan menm Sòm premye a. Li di, Men ki pran tout plèzi l nan lalwa Senyè a k ap repase l nan tèt li lajounen kou lannwit. Bondye beni w. Ki pran tout plèzi l nan lalwa Senyè a k ap repase l lajounen kòm lannwit nan tèt li. E espirityèlman, pou w kapab grandi jan Bondye vle l lan, se sa w bezwen. Ou bezwen gen lòd Senyè a. Pawòl Bondye, lòd etabli ki sòti kote Bondye an, ou dwe gen sa nan tèt ou pou l ap travay nan tèt ou lajounen kòm lannwit. Bondye beni w legliz. Lajounen kòm lannwit. Ou pa dwe kite anyen ankò ap domine nan tèt ou men se sèlman sa lajounen kòm lannwit pou ap repase nan tèt ou. Bondye beni w. Depi w gen lajounen kòm lannwit nan tèt ou ap repase l nan tèt ou, ebyen kite m di w pawòl sa, li p ap sòti nan tèt ou, ou p ap wè yon lòt bagay tout tan, se toujou fè volonte Bondye w ap wè. Se toujou fè volonte Bondye w ap wè, paske ou pran tout tan w avèk pawòl Senyè a, avèk lalwa a Senyè a, prensip Senyè a bay pou nou swiv yo, ou fè tout tan avèk prensip sa yo, w ap repase l nan tèt ou. Bondye beni w. Lè ou gen pawòl Bondye, w ap repase l nan tèt ou. Depi l ap travay nan tèt ou, ou konnen pawòl Bondye fè nou konnen nou pa dwe tiye moun. Nan moman ke sitiyasyon parèt devan w pou ta tiye yon moun nan, dèske, enben, lwa sa a li menm li la, l ap travay nan tèt ou, ou vle grandi jan Bondye vle an vre, menm ke sa te vin antre nan tèt ou, w ap kite l la pou la. Bondye beni w. W ap kite l la pou la paske sa toujou ap travay nan tèt ou, non, Bondye pa vle pou yon moun detwi lavi yon lòt. De la pou la w ap di non. M p ap fè l konsa non, paske Bondye pa vle. Lè w ta vle, yon moman, ènmi an ta vle antre nan tèt ou, pou w al kritike yon frè, yon sè avèk yon lòt, enben, lè w chonje pawòl Bondye di non, enben, de la w ap kouri dèyè ide sa. Bondye beni w wi. Paske w chonje pawòl Bondye pa sèpte ke pou youn ap kritike lòt. Paske nou se frè, nou se sè, nou se youn an Jezi Kris. Men se lè w avèk pawòl Bondye an, w ap repase l nan tèt ou. E lè w avèk pawòl Bondye a, w ap repase l nan tèt ou lajounen kòm lannuit. Move jou yo pa ka fè w pa grandi espirityèlman. Bondye beni w. Paske yo pa ka touble w, yo pa jwenn tan pou sa. Paske ou gentan gen yon lòt bagay ki okipe memwa sa. Bondye beni w. Pawòl Bondye okipe memwa sa. Li vin pa bay plas pou bagay sa yo, m kapab di w, eskize nou pou mo a, ki se fatra, Bondye beni w, ki se fatra pou yo rete nan tèt ou, pou y ap travay nan tèt ou, men poutèt sa ki bon an gentan chita la. Men se lè ou gen pawòl la, lajounen kòm nannuit. Lajounen kòm lannuit, li la nan tèt ou, w ap repase l lajounen kòm lannuit. Menm jan Bondye te fè konnen avèk Jozye. Pou l kapab gen lalwa, pou l ap repase l nan tèt li lajounen kòm lannuit, Bondye beni w, pou l obeyi avèk lapawòl. Paske se lapawòl ki kapab ede l grandi, e se lapawòl ki kapab ede l fè volonte Bondye, se lapawòl ki kapab rive fè l rive kote Bondye vle pou l rive a. Bondye beni w. Enben, dèske li te chwazi li fè l konsa vre, li te toujou gen lapawòl kenbe byen fèm nan men l, l ap repase l nan tèt li lajounen kòm lannuit. Enben, nou jwenn ke li te rive kote Bondye te vle pou l rive a. Paske li te gen lapawòl nan men l. N ap kontinye avèk vèsè 3 a. Yon moun kapab li l pou nou, vèsè 3. Sòm premye, vèsè 3, nou pral li. Nou pral li, eskize, paske mwen atann pou moun ki vini kapab li. Li tankou yon pyebwa yo plante bò kanal dlo. Li donnen lè sezon l rive. Fèy li p ap janm fennen, tout sa l fè sòti byen. Amèn. Li tankou yon pyebwa yo plante bò kanal dlo. Li donnen lè sezon rive, fèy li p ap janm fennen. Tout sa l fè, Bondye beni w. Tout sa l fè, sòti byen. Ki moun sa? Ki moun sa ki tankou yon pyebwa yo plante bò kanal dlo a? Kiyès li ye? Bondye beni w. Se kiyès moun? M tande sèlman frè Maléus ki la. Pa koute konsèy mechan yo. Pa swiv egzanp yo. M pa konnen. Malgre frè Maléus se menm ki rive nou. Mwen te rive yon ti kal an reta. Èske se li menm ki ap swiv ansanm avèk nou vre? Oubyen èske se timid lòt moun yo timid? Si nou timid, mwen timid pase nou. E menm ap pale, Bondye beni nou. Si nou timid, mwen timid pase nou. E menm devan m ap pale, odwa pou kapab tande. Ali si ou timid, mwen m timid pase w m ap pale, ou ka fè efò avèk tèt ou. Labib fè konnen, moun ki pa swiv konsèy mechan yo, moun ki pa pran swiv egzanp moun k ap fè sa ki mal yo, men ki pran tout tan li, k ap repase lalwa Senyè a nan tèt li, moun sa a li tankou yon pyebwa yo plante bò kanal dlo. E m kwè anpil nan nou menm, si nou pa konn wè pyebwa yo plante bò kanal dlo, men li mèt yon pyebwa kote yo plante l yo toujou ap twouve l vivan, nou konn wè, Bondye beni wi. Nou konn wè kòman pyebwa sa a li menm, li toujou byen fre. Pyebwa sa a toujou an ganm paske li jwenn yon bon dlo. Paske kote l ye a, li pa nan yon pozisyon pou solèy fini avèk li. Men li jwenn yon dlo k ap koule nan rasin li tout tan. Bondye beni w legliz. Enben sa fè nou toujou wè pyebwa sa a li toujou bèl. Menm ke te gen lòt nan zòn nan, lòt ki tou pre l yo, si kote yo ye a pa gen dlo, pa gen yon moun k ap wouze yo, yo pa plante bò yon kanal dlo, enben lòt pyebwa sa yo, nou toujou wè l parèt lèd. Lè w antre gen yon gwo diferans antre pyebwa ki plante bò kanal dlo a, ou pyebwa yo toujou ap wouze a, ke pyebwa ki nan solèy kote ki pa jwenn lapli, pa gen pèsonn k ap wouze l la. Bondye beni w. Ou toujou wè gen yon gran diferans antre de pyebwa sa yo. Enben se konsa tou, yon moun ki ta chwazi pou l viv daprè lapawòl, pou l pa koute konsèy mechan yo, ki pa swiv egzanp moun k ap fè sa ki mal yo, enben moun sa a li menm, lè w parèt bò kote l, w ap wè li se yon lòt moun, paske l chwazi grandi jan Bondye vle a. Bondye beni w wi. Li chwazi viv, li chwazi grandi jan Bondye vle a. E nou di w meyè fason w kapab grandi jan Bondye vle, se avèk lapawòl. Se swiv lapawòl. Se jan nou sot li nan Sòm premye an, kote l di w, ala bon sa pou men, pou moun ki pa, ala bon sa pou moun ki pa pran konsèy mechan yo, ki pa swiv egzanp moun k ap fè sa ki mal yo, men ki pran tout tan k ap repase lalwa Senyè a nan tèt li. Bondye beni w. K ap repase lalwa Senyè a nan tèt li. Enben, ou menm ki ta chwazi, ki ta vle pou grandi jan Bondye vle an, se tout tan pou pran nan lapawòl Bondye. Se lapawòl Bondye pou gen kòm gid, ki pou ap gide w, ki pou ap mennen w, ki pou ap travay nan tèt ou. Bondye beni w wi. Ou pa dwe kite lòt move dezi ap travay nan tèt ou ke lapawòl Bondye. Lè se yon lòt bagay k ap travay nan tèt ou, kite m di w, l ap voye w al fè sa ki mal. Lè sa a, ou p ap kapab grandi jan Bondye vle an. E kite m di w, menm ke ou pa ta vle konprann sa, men se yon wont pou ou, e demen si Dye vle, li pral terib pou ou nèt. Bondye beni w legliz. Li pral terib pou ou nèt. E nenpòt moun tou ki chwazi pou l pran tan l, pou l gen lapawòl Bondye nan, pou l ap repase l nan tèt li, moun sa a li gen yon gran benediksyon ki sere pou li. Bondye beni w. Moun ki chwazi pou l pa swiv egzanp mechan yo, ki pa koute konsèy mechan yo, men ki pran tout tan nan lapawòl Bondye, moun sa a li gen yon benediksyon ki sere ap tann li. Ki sere ap tann li. E pafwa gen moun ki gen dwa panse, non li twò difisil pou m rete grandi jan Bondye vle a. Men kite m di w li pa trè difisil fason kwè a, fason panse a. Men se paske mwen menm avè w pafwa nou pa vle pran yon desizyon vre. Bondye beni w legliz. Pafwa nou pa vle pran yon desizyon vre. Men lejou nou chwazi pou nou pran yon vrè desizyon, enben Bondye li menm l ap kanpe ansanm avèk nou pou nou kapab rive kote nou vle rive a, pou nou kapab viv nan fason ke li menm li te gentan chwazi pou nou viv la. Ann ouvri Bib nou ansanm avèk mwen nan menm Matye 5, vèsè 6. Menm ki jwenn li, ou kapab li pou nou. Matye 5, vèsè 6. Benediksyon pou moun k ap viv jan Bondye vle l la, paske Bondye va ba yo sa yo vle a. Benediksyon. Ok, mèsi. Se sèlman vèsè 6 la. Bondye beni nou. E ki bò, ki vèsè sè a sot li pou nou la? Matye 5, vèsè 6. Ki sa l di? Benediksyon pou moun ki viv jan Bondye vle l la. Benediksyon pou moun ki anvi viv jan Bondye vle l la, paske Bondye beni w. Nenpòt moun ki vle viv jan Bondye vle l la, Labib la ka fè konnen se yon benediksyon li ye pou nou. Enben, Bondye li menm li la pou l fè sa pou nou. Bondye beni nou, wi. Paske Bondye konnen, avèk pwòp fòs pa nou, gen kèk bagay nou gendwa pa ka fè l. Men lejou nou pran desizyon nou pou nou fè l, enben Bondye li menm se sa l apresye, se sa l ap chèche. L ap chèche moun k ap fè volonte l. L ap chèche moun ki vle viv daprè lapawòl. Enben Labib di w benediksyon pou moun ki vle viv jan Bondye vle a, paske Bondye va ba yo, sa l ap ba yo? L ap ba yo sa yo vle a. Ki sa yo vle? Yo vle viv jan Bondye li menm li vle a. Enben, Bondye li menm, l ap fè sa pou yo. L ap bay moun sa a sipò l. L ap la pou l ap gide moun sa a. Lè move jou yo ta vle parèt, lè ènmi an kanpe, enben, Bondye l ap toujou kanpe avèk moun sa a, paske moun sa a se yon moun ki kanpe pou l fè volonte pa Bondye. Bondye beni w. N ap gade, Labib pale nou de Dànyèl avèk lòt zanmi yo, lè yo rive an Babilòn. Kòman mesye sa yo menm, yo te jwenn kèk bagay ki te parèt anfas yo, pou yo ta dezobeyi avèk lapawòl Bondye. Bondye beni w, wi. Pou yo ta sèvi fo dye. Pou yo ta manje manje ke Bondye li menm li pa dakò pou yo ta manje. Men mesye sa yo, dèske yo te gentan di y ap pran desizyon yo pou yo pa dezobeyi lòd Bondye, pou yo swiv lapawòl. Enben nou jwenn, menm ke rive moman yo lage nèg sa yo nan fòs lyon, men Bondye toujou ret la kanpe ansanm avèk yo. Bondye beni w, Levi. Lyon pa ka fè nèg sa yo anyen, paske yo chwazi pou yo viv jan Bondye vle a. Enben, dèske yo chwazi pou yo fè sa, Bondye li menm li ba yo sa yo vle a. Bondye beni w. Sa yo vle a, Bondye fè l pou yo vre. Bondye la, l ba yo sipò yo. Yo lage yo nan founèz la, nèg yo pa rive boule. Bondye beni w, Levi. Paske yo chwazi pou yo viv jan Bondye vle, pou yo grandi nan fason Bondye vle pou yo grandi a. Bondye beni w, wi. Menm ke ènmi an kanpe, men Bondye li menm li kanpe la. Anyen pa ka rive mesye sa yo. Enben, nou jwenn mesye sa yo, dèske yo te kanpe la, y ap swiv avèk lòd Senyè a, menm ke yo rive nan yon peyi kote y ap sèvi fo dye, kote wa a li menm vin rive yon moman, daprè konbinezon yo fè, fè yon fo dye pou y adore, men yo p ap adore l, paske yo vle viv jan Bondye vle a. Bondye beni w, Levi. Yo vle viv jan Bondye vle a. Enben, Labib, daprè Labib, nou jwenn ke la yo te vin ap pale de Bondye Dànyèl la anpil la. Wa a te vin konprann kiyès ki Bondye Dànyèl la. E li te vin wè tou kiyès Dànyèl ye, li te vin wè kòman Dànyèl li menm li jwenn gras devan zye Bondye, paske l chwazi pou l viv jan Bondye vle l la. Bondye beni w, legliz. Enben, se konsa m ta konseye chaken de nou menm. Nenpòt kote nou ta ye, nenpòt kote w rive, toujou chonje kiyès w ap swiv. Toujou chonje ke w gen yon Bondye ke w ap adore, ki pa renmen moun k ap fè sa ki mal. Bondye beni w, wi. Ki pa renmen moun k ap swiv konsèy mechan yo. Ki pa renmen moun k ap fè tout sa ki antre nan tèt yo, men ki renmen moun k ap fè sa ki byen. Toujou chonje sa nan tèt ou pou nenpòt kote w te kapab rive, pa bliye Bondye w la. E pa gen kote ou kapab rive pou panse ke Bondye pa w la pa la. Bondye beni w. Lè pou Bondye pa w la pa ta kote ou ye a, se lè ou menm ou sòti nan volonte l. Ou sòti nan volonte l, enben li menm tou l ekate l de ou menm. Paske ou pa rete nan volonte l. Men tout tan ou chwazi rete nan volonte l, ou chwazi pou grandi nan fason ke l vle a, enben li menm li toujou kanpe la ansanm avè w. Bondye beni w legliz. Li toujou kanpe la ansanm avè w pou l kapab fè wout pou ou. Paske Bondye li menm, li p ap di w ann ale, apre sa li pran chèz li l chita. Lè l di w ann ale, li sou wout la pou l ba w sipò l. Paske l konnen pou kò w, ou p ap ka fè wout la. Ou p ap ka fè wout la. Nou jwenn nan moman apot Pyè li nan prizon, se pou pawòl Bondye a li nan prizon, enben nou jwenn se zanj Senyè a menm ki al lage l. Bondye beni w. Zanj Senyè a menm ki al lage l. Malgre lè sa a, li pa menm vle kwè se verite. Pou li menm se nan vizyon l ye. Pou li menm se nan vizyon l ye. Malgre zanj la ale, li di l mache, zanj la ap mache avè l, li sòti. Enben, menm mesye yo tou ki t ap priye, lè apot Pyè rive, lè l frape, lè l rele, lè moun ki vin gade a, li fè mesye yo konnen, men apot Pyè dèyè a, yo pa kwè. Bondye beni w. Yo pa kwè, paske yo pa panse yon mirak konsa te kapab rive. Men rezon k fè zanj Senyè a li menm li t al retire Pyè nan prizon an, se paske Pyè li menm li te chwazi pou l te grandi jan Bondye vle a. Bondye beni w. Enben, dèske li chwazi fè l konsa, Bondye pa janm lage l ni yon moman. Bondye toujou kanpe ansanm avèk li, e l rive nan prizon, nou jwenn se zanj Senyè a menm menm. Alò gen moman k konn rive, gen kèk nan sèvitè yo ki konn nan prizon. Alò Bondye fè yon fason, li fè menm moun ki te mete l nan prizon yo lage l. Men de la, Bondye pa sèvi avèk chèf yo non. Li sèvi avèk zanj li an menm pou al fè travay sa. Bondye beni w. Sa se yon travay dirèk. Zanj Bondye a menm. Men se sa k fè, li menm Pyè, li pa t menm vle kwè se yon verite. Li kwè pou li menm, li kwè nan moman sa, se nan vizyon l ye. Se reve l ap reve. Paske l pa kwè yon mirak konsa te kapab fèt. Enben, zanj Bondye a ale, li pran sèvitè Bondye a, li retire l nan prizon an. Lè nèg yo al gade, yo pa wè si Pyè moute, si Pyè desann. E prizon te fèmen. Bondye beni w legliz. Prizon te fèmen. Enben se la ou kapab wè tout moun ki vle viv jan Bondye vle a, Bondye li menm, li toujou kanpe ansanm avèk moun sa nan nenpòt kote ou te kapab twouve. E pou moman sa, ou menm ki gen kesyon, ok, kesyon, ou lib leve men w, epi tou, n ap fè plas avè w. Bondye beni w. A nenpòt nan nou menm. Paske, si w ap tann, se lè nou pral rive nan 8 è edmi yo, ou panse ou pral leve men l ap twò ta pou ou, paske lè sa, se lè n ap kòmanse ap deplase pou nou sòti la. Paske nou vle, anvan l fè 9 è a, pou tout moun rive lakay yo. Bondye beni w. Pou tout moun rive lakay yo. E li ta bon si an gen sa 10 minit lè nou sot la nou te kab rive lakay nou. Paske pafwa gen moun ki sòti lakay yo. E travay yo te sot travay annik rive lakay yo. Pou yo benyen yo parèt la. Pafwa se lè yo rive lakay yo, yo pral fè yon bagay pou yo manje. Bondye beni w. E pafwa moun nan ap bezwen, se lè l rive pou l antre nan yon kòlmat pou l al chèche sa l bezwen. Bon, lè w rive lakay ou a 9 è, tout kòlmat fèmen. Nou panse avèk tout sa yo. Gen yon otè ki chante, kote li ye? Li di lè sou latè, Jezi se te yon moun tou. Bondye beni w. Li te tante. Li te grangou ak tante. A li konn sitiyasyon. Li konn tout bagay. Bondye beni w. Enben, m p ap vin la. Enben, si Jezi, otè a rete li chante pou l fè konnen li te grangou, li te tante. A li te kon, li konnen ki sa k gen sou latè, e pa mwen menm lè m vin la, pou m, menm ke m pa gen biskèt, m ta fòse mwen biskèt mwen pou m fè tankou m pa konn sitiyasyon. Mwen pa konn sa. Mwen konnen tou, se sa k fè nou chwazi pou nou pale konsa. Ok? Pou nou kontinye, kote nou sot li pou ou, ki vèsè nou sot li? Ki vèsè nou sot li la? Pa tande non? Matye 5, vèsè 6. Kisa vèsè sa li menm li fè nou konnen? Benediksyon pou moun ki anvi viv jan Bondye vle l la, paske Bondye va ba yo sa yo bezwen. Pou demontre w, nenpòt moun ki vle grandi nan fason ke Bondye vle l la, Bondye li menm li tou prè pou l fè sa pou w. Bondye beni w legliz. Nenpòt moun, ou te gwo, ou te piti, Bondye pa bezwen konn nan ki fanmi ou te sòti, li pa bezwen konnen èske ou te yon filozòf, èske ou te iletre, li pa bezwen konnen ki moun ou ye, men sèlman li bezwen pou w chèche viv, pou ou menm ou chwazi, pou w deside, ou pran yon desizyon m ta vle viv jan Bondye vle la. Depi ou pran desizyon an, enben Bondye li menm, li pa pral poze w kesyon pou l mande w nan ki ras ou sòti, li ap fè sa pou w. Bondye beni w legliz. L ap fè sa pou ou paske li wè w chwazi yon bon bagay. Li pa pral mande w ki klas ou te fè. Li pa pral mande w pou konn nan ki fanmi, paske gen moun, m kapab di w gen plas pou w rive, se daprè de sinyati ou pote a, Bondye beni w wi, de sinyati a. E yo fè m konnen, yo fè konnen nan menm egzamen, gen kèk egzamen ofisyèl ki konn ap fèt, gen kèk moun ki konn bon pou sinyati. Yo gade sinyati sa, enben moun sa yo voye l moute. Men, konsa tou gen moun ki fè tout efò li, enben lè rezilta, malgre nan klas la yo toujou panse l ap loreya, enben lè rezilta, moun sa va pase pri kiray menm. Bondye beni w. Men kay Bondye pa gen sa. Se tout moun ki chwazi fè yon efò, Bondye la pou l ba w sipò pa l. Pou l sipòte w, paske l konnen avèk kouray pa w ou p ap kapab. Li la pou l sekouri w. Li la pou l ba w fòs pa l. Paske l konnen ènmi an ki anfas nou an, li fò anpil. Bondye beni w. Li konnen ènmi an ki anfas nou an, li fò anpil. E nenpòt moun ki ta vle pou l fè efò, ki ta vle pran yon desizyon pou l viv, pou l grandi jan Bondye vle l la, se yon lagè ki deklare avèk ènmi an, moun sa gen, l ap soufri anpil pèsekisyon. Bondye beni w wi. Anpil pèsekisyon w ap jwenn sou wout ou. Sa se Labib menm ki fè konn sa. Ann tcheke grenn vèsè sa nan 2 Timote 3 vèsè 12. Ou menm ki jwenn li, ou kapab li, pou tout asanble a kapab. Wi, vèsè 12. Tout moun ki vle viv nan sèvis Bondye ansanm ak Jezikri dwe soufri pèsekisyon. Amèn. Bondye beni w. Labib di benediksyon pou moun ki vle viv jan Bondye vle a. Se yon benediksyon pou ou lè ou vle viv jan Bondye vle a. Men sa pa di poutèt sa ou se yon moun ki pral viv san pwoblèm sou tè sa a. Bondye beni w. Sa pa di ou pral viv san pwoblèm sou tè sa a. Nou fò konn sa bonè, paske gen moun, nan moman l antre nan batay la, kou l wè l ap pran kou, sa l fè, li bay bak. Li pran lari pou li. Paske ènmi an leve kont li. Dèske lènmi an leve kont li, enben l leve kouri. Men kite m di w, aswè an nou ta vle, premyèman mwen menm, e rive sou ou, pou n ka chwazi viv, chwazi grandi jan Bondye vle l la. Men m tou di w, lè w chwazi pou w viv, pou w grandi jan Bondye vle l la, pa mete nan tèt ou, ou pral viv yon lavi kote ou pral an kè kontan sou tè a tout tan. Bondye beni w. Paske se yon batay w ap deklare lènmi an. Ensi Labib fè konnen tout moun ki vle viv nan sèvis Bondye ansanm avèk Jezikri, yo pral soufri pèsekisyon. Enben de la, kounye la, ou kapab ochwa. W ap chwazi, Bondye beni w. Ou pral chwazi. Si w konnen byen, apre tout pèsekisyon sa a, apre w fin soufri sou tè sa a, ou konnen ki byen ou pral resevwa, enben, w ap antre nan batay la. Men konsa tou, si ou pè soufrans sa a, paske Labib gentan di w, depi w chwazi pou w fè li, w ap jwenn pèsekisyon. Si w pè pèsekisyon an, enben, w ap chwazi viv jan k parèt devan w, Bondye beni w, w ap swiv konsèy mechan an. W ap swiv egzanp moun k ap fè sa ki mal yo, paske w pè pwoblèm. Men tout moun ki ta vle pou l grandi espirityèlman jan Bondye vle an, se konnen pwoblèm yo pa sou kont ou. Bondye beni w. Pwoblèm yo pa sou kont ou. Maladi w yo pa sou kont ou. Tout bagay sa yo se nan men Bondye li ye, solisyon an e nan men Bondye. Bondye beni w. Menm jan apot Pòl, nan moman li potko fè rankont avèk Jezi Kris, nan moman se te Sòl de Tas ki t ap pèsekite legliz, nou jwenn lè l te fè rankont la avèk Jezi Kris, Jezi Kris te di l, Poutèt kisa w ap pèsekite m konsa? Bondye beni w wi. Sa vle di pwoblèm nan se pa avèk kretyen yo ke Sòl li te genyen l vre, men se avèk Jezi Kris menm li te genyen. Enben aprann konn sa. Si aswè a ou vle pran yon desizyon pou grandi jan Bondye vle a, w ap jwenn pwoblèm sou tè. Menm lè w deklare ènmi an batay, l ap kanpe anfas ou, w ap tire sou li, l ap tire sou ou tou. Bondye beni w wi. Men se pou w konnen byen, flèch l ap tire sou ou a, depi se pou tèt w ap fè sa ki byen, dèske se pou tèt w ap swiv egzanp pa Bondye, men w p ap swiv egzanp pa Satan, konnen byen flèch sa yo se Bondye k ap pare l pou ou. Bondye beni w wi. Se Bondye k ap pare l pou ou. Men se pa lòt ankò. Bondye ap toujou kanpe la, menm jan l te pwoteje sèvitè l yo nan founèz dife an, menm jan li te pwoteje yo anba dan lyon yo, enben l ap fè l pou ou tou. Bondye beni w. L ap fè l pou ou tou. Menm jan li menm, apot Pòl, nan moman l vin tande vwa Senyè a, li chwazi pou l grandi jan Bondye vle. Li te jwenn anpil pèsekisyon, Bondye te kanpe ansanm avèk li a. Enben, se konsa tou Bondye ap kanpe ansanm avèk ou. Bondye beni w legliz. E nenpòt moun ki ta chwazi pou l ta fè sa, l ap santi ke li vin yon lòt moun. Bondye beni w. L ap santi li vin yon lòt moun. Menm jan apot Pòl la li rankontre avèk Senyè a, li santi ke li vin yon lòt moun, li pa menm moun nan ankò. Li pa menm moun nan ankò. Menm jan Jozèf li menm, li te rive ann Ejip, men l te chwazi pou l te grandi jan Bondye te vle l la, enben nou jwenn ke Bondye te plen l avèk sa ki rele konesans. Bondye beni w. Enben se konsa ke Bondye ap fè l pou ou. Bondye ap fè l pou ou, l ap plen w konesans. W ap yon moun, m kapab di w nan yon fwa, nan yon fason, w ap fò anpil. Paske ou chwazi pou w grandi jan Bondye vle a, enben w ap gen anpil bon konprann sou ou. E menm ke ènmi an ta kanpe anfas ou, li p ap ka fè tèt ansanm avè w. Bondye beni w. Li p ap ka fè tèt ansanm avè w, menm jan disip yo ki te chwazi pou yo grandi jan Bondye vle a, Enben, yo toujou rankontre gwo chèf ki vin prezante devan yo, men youn pa ka fè tèt ansanm avèk yo. Men jan nan moman an Bondye rele Jeremi, l ap voye Jeremi kòm pwofèt li chwazi l. Sèl bagay li te fè Jeremi konnen, piga w pè yo, Bondye beni w, piga w pè yo, paske si lè w rive anfas yo, ou ta pè yo, kè w ta sote, m ap fè kè w pi sote toujou, Bondye beni w. Men, li fè l konnen, kanpe fèm. Paske youn menm p ap ka kenbe tèt ansanm avè l. Bondye beni w. Youn menm p ap ka kenbe tèt ansanm avè l. Enben, nou jwenn vre, Jeremi te goumen, li te batay. Menm gen pafwa, nèg yo pran l, yo mete l nan prizon, men yo pa t kapab kenbe l an kaptivite a, fòk te lage l kanmenm. Bondye beni w. Paske Bondye te ansanm avè l. Paske li te chwazi pou l grandi nan jan Bondye vle a. Bondye te toujou kanpe la ansanm avèk li. L ap ba l sipò l. Bondye beni w. Tande byen, nou te di w pandan nou menm n ap kontinye a, si w gen kesyon, se moman w ap leve men w epi di m ap fè plas avè w. Ok, frè Maléis? Pa gen. Wi. Ki diferans ki genyen ant gras e benediksyon? Mèsi Jerry. Nou pral sou kòm frè Maléis te gentan leve men, e nou fè plas avè l, nou pral sou. Bondye beni nou. Mwen menm, mwen pa gen yon kesyon non, pou sa m pral fè la. E sa m genyen pou m di a, m santi m kontan. Mwen genyen yon konviksyon m ap debat epi pandan tout jounen an pou m wè kisa pou m di la, epi lè m jwenn eprèv nan, se sa ki vin mennen nan menm sans la. Sèvitè la repete pawòl sa a plizyè fwa, li pran egzanp de twa jèn gason ki pran egzanp kote yo te tòde a, yo kwè Bondye ka delivre yo. E youn nan bagay mwen plis aksantye toujou, se lè mesye yo di, Nou kwè l ap delivre nou, Bondye n ap sèvi a, lè n angaje, li kapab delivre nou. Epi mesye yo rive yon moman, yo di, menm si l pa ta delivre nou. Yo di, menm si l pa ta delivre nou, nou p ap adore estati a. E sa fè m santi, sa ban mwen yon gwo kouraj nan sa m ye, nan sa w ye, li se yon mo kouraj pou nou di tou, ki bon, kit Bondye delivre nou, kit li pa delivre nou, n ap sèvi li kanmenm. Sa se yon mo kouraj. Ke Bondye beni nou. Amen. Menm si Bondye pa ta vin delivre l, li di w, li p ap adore estati a. Bondye beni nou. Menm si Bondye pa ta vin delivre l. Gen moun pafwa, li chwazi, pa egzanp, li ka di li bay. Paske Bondye di lè ou bay, y a ba ou tou. Bondye beni w. Se pou rezon sa li bay an nonb. Men m bay pou yo ka ban mwen tou. Ou wè egzanp sa. E mesye sa yo, yo menm, yo pa t wè l konsa non. Yo di menm si Bondye pa ta vin delivre yo. E si gen pou yo mouri, y ap mouri jou a. Men desizyon an se rete fèm pou yo ka adore yon fo dye. Se rete fèm pou yo kontinye avèk Bondye yo an, men pou yo pa swiv egzanp moun k ap fè sa ki mal. Bondye beni w. Men yo rete kanpe fèm vre. Yo rete kanpe la. Epitou, Bondye fè wè glwa l. Li kanpe avèk yo. Li kanpe avèk yo. Men frè m, sè m yo, men se konsa nou menm nou. Nenpòt nan nou menm. Menm jan Matye 5 vèsè 6 la di, si yon pou moun vle viv jan Bondye vle. Paske Bondye va ba yo sa yo bezwen. Men nan nenpòt nan nou menm ki ta chwazi pou nou viv jan Bondye vle l la, ebyen te mèt kanpe sa l te fè, Se rete kanpe fèm, paske batay la se pa batay pa w, men se batay. Wi, frè pa m? Ou gade frè pa sa, wè? Gras e benediksyon. Mwen ap poze yon kesyon paske se sa se non an, prenon an se? Wi, Joseph. Joseph. Mwen ap poze yon kesyon, ki diferans ki genyen antre gras e benediksyon? Ok. Èske nou kapab jwenn yon moun nan asanble a ki kapab reponn avèk kesyon sa a? Diferans ant gras e benediksyon. Ok. Mwen jwenn de moun. De moun, kòm yo di la femme d'abord, ata nan lanmò pitit. Amen. Diferans ki genyen, pou mwen menm, diferans ki genyen antre gras avèk benediksyon, gras se ke si m fè yon bagay ki mal, epi m priye, m mande Bondye padon, sa se yon gras. Benediksyon se ke si m priye, si m ap priye, m ap chèche yon bagay, epi m vin jwenn li, sa se benediksyon. Amen. Ok. Satisfè ou pa? Wi, dakò. Dakò? Ok. Men antoulèka, n ap pran lòt la. M panse si l pa t satisfè, li ta di Antoulèka, men si l satisfè, m satisfè paske si m priye, m mande Bondye yon bagay, mwen jwenn. Alò, si l pa t priye, si l priye, pa egzanp, se priye ou priye, paske lè ou mande Bondye yon bagay, priye, ou ap priye, ou mande Bondye yon bagay, gen twa pawòl. Se wi, non, amen. Ou kapab mande, ap priye, mande Bondye yon bagay, li kapab chwazi pa ou, paske sa l ap ba ou la, se pa menm ke avanse, li kapab ba ou l. Li kapab ba ou l. Konsa tou, si l di w tann, w ap tann l ap ba ou l. Ou konprann? Si l di w non tou, pa gen k ap fè l ba ou l. Alò, si pou n ta pran yon ogmantasyon de diferans gras e benediksyon, benediksyon, lè nou wè benediksyon, li revyen avèk destinasyon w la. Ou ne pou beni, w ap beni kanmenm. Bondye ne pou rive tèl bagay, w ap rive tèl bagay, selon volonte l. Men gras, sa n ka di de gras, se yon bagay ou pa t aji nan kondisyon pou te jwenn li. Ou pa travay pou sa. Se menm jan yon timoun ou kite l lakay, ou te di l lè tiyo a vini pou l pote dlo pou l te di w. Epi dlo a vini, li pase nan jwèt, li pa janm plen dlo. Lè l vini, ou santi w te ka byen wonfle l anba la. Epi fè manje pou pa ba li menm. Wi! Men, kale l epi w menm manje w pa ta ba li menm. Men poutèt se pitit ou li ye, ou fè l gras, ou fè l konpasyon, ou ka di, ou wè Sofia m p ap kale w ankò non, ou ta merite kale, m p ap kale w. Epi w a fè nan. Epi w fè manje, ou ba li anpil manje, li manje plen vant li, sa se yon gras. E menm jan Bondye fè nou gras tou, paske li di sa nan Sòm 103 tou, li di, Li pa aji avèk nou jan nou ta merite. Okontrè, li rete peche nou yo, li mete li byen lwen, epi li reprann nou. Se konsa. Sa vle di, nou jwenn gen moun nan plas benediksyon ki konn mete gras nan plas benediksyon. Bon, pafwa ou ta bezwen, w ap bezwen tande moun nan ti kal tou pou l detaye sa l di an tou, avan pou di sa l di an si w pa radote. M kwè moun gen yon atis ki chante, Kote li di se pa grès, se gras. Men de la, l ap chante, li ap fè, li ap chante, li ap di sa, daprè de, poutèt Bondye beni l. Poutèt Bondye beni l. Men fason Bondye kapab beni m, m kapab di Bondye, mwen jwenn gras Bondye, gras Bondye fè m. M kapab di sa nan yon fason, paske m kapab wè, bon, m pa ase bon devan Bondye pou l ta fè gwo bagay sa pou mwen. Nan fason sa, m kapab di se yon gras. Men, gras la avèk benediksyon an, e m kwè sè nou te reponn ou, reyèlman se sa l ye, e frè a li pote l avèk anpil esplikasyon. Timoun nan te la, li te fè yon bagay, ou ta dwe pran l, ba l anpil kout sentiwon pou sa. Men ou gade l, ou fè l gras. Ou pa ba l baton ankò. E la ou fè l gras. Men avèk yon benediksyon, wi se de bagay li ye. Gen lòt diferans antre yo. Malgre moun sila yo pa dèyè m, men m te kontan wè gen men ki leve dèyè an. N ap pran men ki te leve anvan, apre sa pou n rive bò kote frè a. Bondye beni w. Amèn. Di mèsi Bondye poutèt li fè nou gras. Kontan ekip la paske m wè tout moun la, yo ta renmen tande lapawòl ki bay lavi. M kontan de sa frè Malécio di a, se ke lè w ap li pasaj sa ki se istwa Danyèl, ou wè se yon gwo zafè kote ou konnen lyon se yon bèt ki sovaj, kote yo lage sèvitè Bondye a nan twou lyon an. Tout dan lyon te bloke, la ou wè se travay Sentespri Bondye. Di Bondye mèsi pou sa. Alò, si m pa t vin nan etid la pou m t ap pèdi, paske m sot travay tèlman m fatige, epi anplis ke m fatige, m fè yon aksidan nan travay la. Si m pa t vin la, m te ka pèdi. M kontan lè w nan prezans Bondye. Si yon moun pa nan prezans Bondye, lavi l sera echwe. Lè m ap kalkile vrèman vre, baz etid la, fè Bondye konfyans. Kote m nan travay, monte son anndan m ap travay, m sot tonbe. M sot tonbe, lè m gade anba, m wè bali kouche anba. Nèg kote m ap travay yo, yo rele m mouri. Men mwen m kontan. Paske, non, m pa kontan mouri paske m tonbe bali anba m, m wè youn pa pike m. M kontan paske m gen frè Milean te kanpe la l di yè, li fè yon aksidan. Yo di li fè yon aksidan, men li pa fè yon aksidan, se yon Bondye epanye m nan aksidan. Kote m tonbe a, m tèlman frape, frape pou m mouri. Lè m gade baliz yo ki anba vant mwen kote m tonbe a, m tonbe ri. Se sa fè m di Bondye mèsi. Viv jan Bondye vle. Se yon bagay m konn ap mache, m ap reflechi nan tèt mwen, m di mesye, m ap viv jan Bondye vle depi yon lòt ti kale tout mwen anvwaye. Men se yon bagay m ta renmen viv jan Bondye vle. Lè w ap viv jan Bondye vle, tout kote w pase w asire. Paske rete pafwa m ap travay, lè m konn ap travay avèk frè Benilson, nou konn ap travay ansanm, nou konn ap toujou fè kèk ti detay sou lapawòl de Dye. Lè w ap travay, gen de lye kote w ye, si Bondye pa akonpanye w, ou sera pèdi. Paske kote m ye anlè sa, m gon tou anba m, fò m sot anwo, m sot tonbe sou li. Se pa chans li ye, se gras Bondye. Kote m frape anpil, men gras Bondye. Baliz la ki anba m ki kanpe konsa, li pase anba vant mwen konsa, m pa pèdi. E si l te antre nan vant mwen, m pa t gen anyen ki te pou sove m ankò. La, m kontan viv jan Bondye vle. Yon bagay m ta renmen e m ap kontinye fè efò pou m viv jan Bondye vle. Ke Bondye beni nou. Bondye li menm, nenpòt kote w ye, se fè l konfyans, li la l ap pwoteje w. Grandi nan Bondye vle. E avan nou bay Sè Nènè, nou gen frè a ki leve men l bò ti kade, n ap ba li avèk li, apre sa pou nou resevwa Sè Nènè. Bondye beni nou. Amèn. M ap ka kanpe paske mwen se sèlman. M ap pran mwen. Mwen renmen kanpe anpil. Ki bebe a? Bondye beni nou. pale. M mande l si sa ti fè, l di wi. Plizyè moun pale, m pa konn si se sa ti fè nan toulede. Men daprè mwen menm, sa frè m Aley di a, mwen akoure l anpil, m pa konnen si w analize l de sa l di yo. Paske si w ap pran benediksyon, benediksyon vin aprè gras. Paske yon moun ki pa viv nan gras, li pa ka beni. Ou konprann? Sa sèvant lan di a, avèk sa frè m Aley di a, se de bagay diferan. E lè l fin di, m mande sèvitè a si l tankou alèz de sa l di. Li di wi. Men pou mwen menm, yon moun pa ka beni san l pa viv nan gras. Se aprè gras, kounye a la ou pral beni. Paske depi sou Adan tout moun, se pa rapò gras, jan frè m Aley di a, gras la se yon bagay ke yo fè w kado, ou pa travay pou li. Ou konprann? E pa rapò de sa kounye a la, ou pral beni. M pa konnen si nan kiyès mwen te si nan repons ou ke sèvitè a te alèz. Bon, m pa jwenn okenn repons de moun yo te bay. Sèlman, frè Maléis, m te jwenn li menm, apre l te fin bay repons, e li te bay esplikasyon pou plis fè konprann repons li bay. Se sa sèlman m te wè. E m kwè yè, Frè Leandry mete yon matematik sou tablo a. Apre sa, l di, bon, si m ta pwofesè, lè m bay yon elèv yon kesyon, vrè ou fo, lè l fin di m se vrè oubyen l di m se fo, kounye a fò m ta mande l pou ki rezon l fo. Fò m ta mande l pou ki rezon l fo. Enben, frè a li menm, li te sèlman mande nou ki diferans ki genyen. Ki diferans ki genyen ant gras e benediksyon? Li annik bay diferans yo, men li pa t mande kiyès ki pi gran ladan yo, kiyès ki vin apre lòt. Si l te mande, bon, nou t ap di l, se apre w fin fè w gras, se lè sa a ou te kapab jwenn yon benediksyon. Men, li menm, li pa t mande detay sa yo, sa fè nou pa t bay detay yo, men li bay kesyon an kote l te poze a. M pa konn si w konprann sa m di a, li di ki la diferans ki gen antre Antre benediksyon e gras. Benediksyon avèk gras. Diferans yo, men yo pa di kiyès ki pi gran nan de a. Paske l pa mande kiyès ki pi gran. Mwen menm, sa sè di an. Jan m konprann mwen konsa m Se sa, men se sa li ye, se sa li ye. Wi, se sa li ye. Sa se sa li ye. Se sa li ye. E, sè Nènè, malgre se pa tankou se pa ki sa, men se grandi nan Bondye. M ap antre nan etid la egzakteman, m ap poze tèt mwen kesyon pou mwen. Amen. Nan kòm premye, vèsè 2 a, Èske se lè ke yon moun asepte peche? Èske, m ap reponn kesyon an, m pa reponn avè l non. Èske se lè m touye yon moun sèlman mwen peche? Bon, frè Fanès, li di m ap vin legliz la poutèt ou menm, paske w te fè m yon bagay. A e youn. Ou pase lakay mwen, m ap fè yon manje, w ap kòde yòyò, yaw, m kite w ale, m pa mechan. Pa vre? M pa mechan pou sa. Se pa vre non, mwen mwen ap gade. Pran egzanp la. Mwen wè, mwen vin legliz la la, poutèt sè entèl, m p ap chita kot sè entèl la non. Entèl te pale m mal. Poukisa Jezi Kris vin konsa pran kwa a epi swiv? Swiv. Èske w konn wè moun sou kwa nan lari a kout bra sou do l? Ou pa janm wè sa. Men kisa ki kwa? Lè w pale mal la, m asepte li. A, e pawòl entèl la bay. Se sa a k ap monte nan lè w konn yon gwo mikwo. Mwen konnen frè Vanès, gen yon moun ki konn ba l yon ti djòb, pase pa anba. M ba l pawòl, frè Vanès pèdi ti djòb ya, m pa yon mechan. M pa yon mechan non. Tout tan, li te konnen frè Vanès te konn pran ti kafe kay yon sè, m pa bay yon tripotay, yo pa ba li ankò. ba yon mechan. Tann dat mwen m avè l m konnen m gen tout defo sa. E la m ta konn tout defo genyen. Amen! M konn tout defo gen kounya. Bondye beni nou. Men tout sa sè a sot di a, m p ap di anyen sou sa. Sèlman m ap kite ou menm ki t ap tande an kreyòl li t ap pale menm jan avè m nan. Pandan l ap pale a, mwen m ap antre nan mwen menm. Pou analize. Men menm tan, m ap kite w la ou konprann fè l konsa. Bondye beni w. M p ap di anyen. Sèlman, li t ap pale kreyòl, kreyòl se lang manman w, se lang papa w, ou tande, anyen m p ap di. Jan m t ap tande a, ou tande. Kite defo. Bondye beni nou. Amèn. Mwen santi m kontan difèt ke m pami nou, ke m ap aprann yon bagay e m ap grandi nan plis lakay Bondye. Bon, yon kesyon mwen genyen pou egzakteman. Mwen ta renmen konnen konbyen tip de gras ki genyen. Gras ki genyen. Nou te rive nan asanble avèk premyè kesyon. Malgre m te di kounye la, nou pa t twòp sou gras la, men nou t ap rete nan gran liv an Bondye la. Èske se nan sa nou retounen ankò nan asanble avèk gras la? Bondye beni nou. Pale an angle. Gen ki di non, gen ki di wi. Nou pa ta vle debat isi ansanm, paske li pa, sa fè m ta dwe konn, wè lè sa te konn, li te di mwen. Sa m ta fè, se lèse e se kontinye avèk sa, epi tou, te m rezève tèm nan, tounen n ap tounen kounye la, pou nou tounen avèk tèm. Bon, mwen menm m pa gen pwoblèm si l pa ka reponn tèm nan, sa ki sa? Paske depi premye kesyon l te poze, l te sipoze reponn. Non. Alò, mwen te senp oblije reponn premye a, men m te di n ap kontinye avèk youn. Petèt li pa bon lè nou fè. Sa vle di ke pa te kòmanse youn epi kounye a la pou l ap pran lòt. Men, nou pwomèt pou nou tounen avèk Son lago l ap fè. Etid sou kesyon sa a. Nou kapab debat paske frè a poze kesyon, bon, malgre nou ta di pa detay la, nou te di, bon, n ap poze sou sa, apre sa gen yon kesyon, kesyon nou poze sou li toujou. Bondye beni nou. E se pa kesyon m ap poze non, se plis sa frè Roody di an. Depi sou premyè kesyon an ta debloke l. E gen moun ki poze yon kesyon, menm ke sijè yo t ap debat la te kapital, men li te dwe, e ou ka reponn kesyon an. Ki rezon ou ka reponn li? Chak, e kòman m te ka di sa an kreyòl toujou, chak gwoup gon prensip. Frè a se yon frè ki fenk afilye nan legliz. Gon seri de prensip anndan legliz la li pa ko konnen. Paske chak etid ki konn ap fèt la, nan fòmasyon ki konn ap fèt anndan legliz la toujou bay yon seri de prensip. Kèlkeswa lè yon sijè ap debat, pèsòn moun pa dwe poze yon kesyon ki andeyò sijè a. Men kòm frè a se yon frè ki fenk afilye andedan legliz la, li panko resevwa okenn enfòmasyon anndan legliz la, li ka reponn kesyon pa l la. Men ou menm, ou ka resevwa kenenpòt malonèt anndan legliz la, paske w adwat anndan legliz la. Yo mèt choute w, fò w oblije tounen paske w lakay ou, w adwat anndan legliz la. Ke Bondye beni. Ou devan w jwenn malonèt, men se sèlman n ap di w, ou devan, n ap prepare pou ou. Pou debate pou sa, menm ke ènmi an li menm, se pa sa li la enkyete. Li pa ta vle wè nou kanpe la ni yon moman. Men, m kwè Bondye nan gras li, l ap kenbe nou. Bondye beni. E, enben, moun mwen yo, ki tèm nou t ap debat la? Viv jan Bondye vle l la, pa gen pwoblèm. Viv jan Bondye vle l la, grandi jan Bondye vle l la, pa gen pwoblèm sa. Bondye beni w. Se grandi jan Bondye vle. E se la n ap kanpe ansanm avè w. Men se pa tèmine nou tèmine avèk etid la. Bondye beni nou. Men se paske lè pa nou an rive. Enben, lè nou retounen, si Bondye vle, n a antre pou nou kòmanse esplike w pwen pa pwen tout kote ou dwe pase pou w kapab rive grandi jan Bondye vle a. Bondye beni w, legliz. Daprè Labib. Se pa daprè fason nou panse, daprè ke nou, fason nou ta bezwen mennen w, men se daprè fason ke Papa w ki genyen w ap viv la, li menm li vle pou w viv. Bondye beni w. Se la nou kanpe avè w, ke Bondye beni w, ke l kouvri w anba gras li. Ok? Nou fè plas avèk frè Benison. Lapè Bondye avè nou. Nou di Bondye mèsi pou sa l fè, sa l ap kontinye fè. E dèske li fè nou gras pou nou te kapab reyini aswè a. E nou di Bondye mèsi. E nou kwè Bondye ap beni chak moun ki te prezan la aswè a. E sa w tande a, an nou pa inyore l, an nou kenbe yo. Epi, depi w ap fè sa Bondye fè, se yon moun tankou frè a te di, ki beni. E pa sèlman lè Bondye ba w sa w mande, men Jezi Kris di moun ki vrèman beni an, se lè moun ki met pawòl Bondye a an pratik, k ap swiv li jan Bondye vle l la. Lè sa a, ou beni espirityèl. Lè ou jwenn pi bon benediksyon w la, ou beni espirityèl. Bondye ka ba w yon bagay la, li beni w, men ou pral kite l. Men espirityèlman, ou pral viv an paradi. Sa espesyal anpil, e nou di Bondye mèsi. An nou mete nou debou pou nou kapab priye, nou konnen lè nou pral dwe.